Mwen ta renmen anpil moun sezi de sa m ap pale la aswè a. M ap repran pou nou pou m di nou ke tout sa w ap fè kòm aktivite ann Ayiti, w ap toujou jwenn moun rayi w ladan l. Donk sa vle di, li pa gen kenn mwayen pou w ap fè yon aktivite nan peyi a pou w ta jwenn tout moun di oke sa bon. W ap toujou jwenn moun ki opoze avè w. W ap toujou jwenn moun ki anvi elimine w. W ap toujou jwenn moun ki anvi retire w. W ap toujou jwenn moun k ap di ras sa a, nèg pòv sa a, fanmi sa a pa ka rantre la a. W ap toujou jwenn moun ki pou di nèg andeyò sa a, moun mòn sa a pa ka rantre la a. Paske gen moun ki konnen gen de kote w fèt, gen kote w leve, ou pa yonn nan Ayisyen k ap viv yo. Gen moun ki konnen depi w pa fèt nan tèl fanmi, ou pa fèt nan tèl ras, ou pa ka anyen paske ou pa moun ou menm. Gen moun ki konn sa. E jodi an, m ap tou di nou sa, avèk anpil enèji aswè a. Mwen te di nou talè a, ou prèske pa wè kenn moun nan sosyete sa a k ap n ap viv la jodi a, ke timoun k ap fèt la yo, timoun ki nan vant ki pral fèt la yo, ou pa wè kilès moun yo ka konte sou li, yo ka gade sou li, yo ka kopye sou li, pou yo fè yon bon moun nan lavi. Paske chak moun gon gwo, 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 gwo pwoblèm. Gon gwo, m pa konn si se chomaj peyi a, si se mizè peyi a, si se kòmsi pwoblèm peyi a k fè sa. Ou pa wè pèsòn moun ou ka konte, ou ka swiv tras li. Kòmsi pou w ap swiv li, pou di oke, si m swiv moun sa m ap fè yon bon moun nan lavi. Si m kopye sou li, tout sa l fè m fè l tou, m ap fè yon, ou prèske pa wè moun sa. Donk sa se yonn. M prale plizyè kote pou m al, pou m al gade avèk ou. Transfòmasyon sosyete sa a ka fèt atè a. Ou pa ka fè l nan wo nivo. Paske gen de fason w ap fòse yon moun aplike yon prensip, se vyolans li ye. Sa di fò w desann jwenn moun nan pou eksplike l, pou di l men kisa l ye, men kòman l ye, men kòman n ap fè l, men kisa l vle di pou nou, men kisa l genyen kòm avantaj e men minim dezavantaj ki gen nan sa. Donk sa se yonn. Donk si kounye an ou bezwen chanje sa, fòk ou desann atè. Desann atè a se kilès w ap vin jwenn? Nan tan lontan, lè w di òganizasyon, lè w pale de òganizasyon, lè moun nan di w li nan òganizasyon, se yon moun ou te ka vire, se yon moun ou te ka fonksyone avè l, se yon moun ou santi k gen yon liy pou fè yon bon moun, yon liy sosyal. E kounye a tout dirijan òganizasyon fè afè yo pou pòch yo. E se yon pwoblèm ki fè ke jodi an, menm si nèg la nan gwoup ou wè l ap fonksyone nan òganizasyon, toujou gon, kòmsi fòmasyon ki te gen lontan an pa gen sa ankò. Donk sa se yon pwoblèm. Lòt pwoblèm ankò k genyen, lontan, lè w pale de legliz, mesye, ban m di nou yon bagay. M ap di nou sa jodi a. Ou wè lontan, mesye, ou wè lè w di yon pè, se tankou w te ka di yon prezidan. Kòmsi lè w resi kwaze avèk, kòmsi w wè pè a ki chita fas a fas avè w k ap pale. Ou wè pè a ki fonksyone menm jan avè w, ou wè pè a kòmsi ki rele w nan telefòn, ou wè pè a ou gen nimewo l, nou ekri nan telefòn, oubyen pè sa a ki nan pawas la, se yon pè kòmsi ou wè ki nou resi ap fè repetisyon nan gwoup la, ou wè pè a vin parèt, se yon mirak. Kòmsi pè pa konn nan lari, pè pa konn nan sesi. Lè w di pè lontan, ou te vle di anpil bagay. Se te yon pil bagay, se yon senyè sou latè. Se yon moun kòmsi moun nan konn al kote l, li gen pwoblèm l al priye nan pye l. Se yon bagay espesyal lontan sa te ye. Ò kounye a, ou wè tout bagay chavire. Kòmsi ou pa wè ou k ka di yon pè men pitit mwen, al fè sa, men sesi, sela. Ou pa wè ou k ka fè sa paske li gen anpil nan yo ou estime ke ki pa nan liy lan, oubyen ki devye de misyon yo. Kounye a ou pa konn kisa pou fè. Ou pa ka ba yon dirijan ak òganizasyon di men sa, al fè sa pou ou. Lontan, moun nan konn kouche nan kabann li, tèt li frèt, li voye pitit li nan jèn de nwi avèk pastè a, pastè a vin chache yo, vin chache pitit fi l la, pa gen pwoblèm. Kòmsi pas se bon moun. Men kounya, fè sa m wè non. Fè sa m wè non. Kòmsi w pa wè kenn moun ou ka kopye sou li. Ou pa wè moun nan. W ap chache l ak balèn ou pa wè l, yon moun ou ka pran kòm modèl ou pou swiv li pou fè yon bon moun nan lavi. Pa gen sa? Konbyen fwa ou tande gon moun ki di w l al konfese devan pè? Li fè yon peche, epi l al devan pè l al konfese. Sa konn fèt lontan. Li fèt kounye a? Bon, moun nan estime ke pè a pi peche pase l. L al konfese peche devan l. Men nan ki peyi? Men kòman n ap viv nan yon mond? Kounye a w ap, tout jounen w ap rele anmwe Jezi ap vini. Kote l ap vini? La a? La l ap vini? Kote m wè, sa m wè la a, l ap vin la an mitan w? M panse pwoblèm yo, yo ka rezoud nan alabaz, kòmsi desann atè a. Vin legliz yo, nan òganizasyon de baz yo, desann pou nou tcheke pwoblèm yo. Oke? Lè w di sa, men kisa l te ye? M sonje m pran yon kal nan men manman m. Yon ti granmoun ki vin lakay la, ki di manman m konsa m ap gade l nan je. Yo kale m pou sa. Gade nan je m di w wi. Lè sa m tou piti. Yo di m pa gen dwa gade granmoun nan je paske l pi gran pase m. E kounye a, anpil nèg kwaze avèk yon granmoun, nèg la gen 20 tan, nèg la gen, moun nan gen 15 an. Si moun nan gen 15 an, l kwaze avèk yon granmoun 60 an, 80 an, li kore l. Li pa ka bese pou l salye l. Donk se yon pwoblèm. Mwen se pou rezon sa ki fè kòmsi anpil granparan m kwaze se ton, se tant m rele yo. Paske mwen, paran m pa aprann mwen pou m rele moun yo matant. M ap retire ma a kanmenm, men tant lan fò m di l. Paske l pa menm moun avè m. Kòmsi yo pa montre m pou m rele moun nan non l lè l pi gran pase m. Se ton entèl, tant entèl. Donk jodi an, m panse ke nou gen anpil travay pou n fè nan sosyete sa a, pou n rive sove jenès ki la a. Moun ki la yo. Fòk nou sove yo. E si nou pa sove yo, mwen menm pitit gason m nan m gen la a, misye pral pi mal, pi mal. Paske li pap gon bon tras. Oke? Donk gon pakèt bagay k ap gate nou, kòmsi ki ap retire sa nou gen nan nou kòm bagay ki ka itil nou. Donk sa yo se de bagay pou nou gade. Mwen menm, jodi an, se youn nan rezon ki fè, se paske nou blofe oubyen nou dezaktive konfyans nan moun yo ki fè ke jodi an, menm nan nivo eleksyon, li vin trè difisil paske ou pa ka oryante yon gwoup moun pou di yo ann al fè sa, ann ale la a, ann ale nan devlòpman an la a. Depi w di l al avè w la, l ap plis santi se pòch ou w ap jere, se pa li vre. Donk nou vin, nou blo twòp moun, gen twòp moun ki gen difikilte. Donk peyi a ka fonksyone konsa, ou panse sa? Ou panse n ka ale la a, nou fè wout sa? Konsa, jan l ap prale la a. M pa konn si nou wè sa. An n fè yon kalkil, gen 30 pousan nan popilasyon an ki pa Ayiti wi. Alò gen moun k ap mete l plis. Daprè remak mwen fè, 30, 35 pousan pa la non. Kòmsi kantite moun yo konnen k ap viv nan Ayiti a, m pa kwè yo la. Kòmsi chak jou gon ekip moun nan latriye moun ki antre Repiblik Dominikèn pou yo pati al nan lòt peyi. Ki sa k fè sa? E anpil nan moun sa yo se de moun ki gen anpil konesans ki ka pote yon chanjman vrèman nan kominote kote yo ye. Kounye a, avèk ki mwayen, avèk ki sa k gen nan men yo pou yo pote chanjman? M pa konnen. Donk nou menm, nou menm k ap fonksyone, fòk nou aprann gade nan ki liy nou ye. Ki kote nou ye? Sove rès moun ki rete yo, se lè nou goumen ansanm. Se lè nou chèche mete enterè yo kolektif, epi nou di nou pral la, n ap rive la. Timoun kounye a pa respekte granmoun ankò, yo kanpe nan lari ap joure avèk granmoun, yo di granmoun sa yo vle, yo pale avèk granmoun jan yo vle. Dayè, lè timoun nan rive nan yon sans, kòmsi pou l wè nèg, pou l wè yon gason, yon gason k ap gran papa l, pou l renmen avè l. W a di m ki fenomèn sa ye? Ou konn ki fenomèn sa ye? Èske w konnen kote n ap jwenn bout bagay sa a? Ki kote n ap rive avèk sa? On moun ki ka gran papa w epi li k mennaj ou? Ou konn kote n pral avèk bagay sa? L'avenir dira le reste. Li gon jou, n a di gon ti nèg lèd ki te nan radyo Nativite ki te pale de sa. Si nou chita sou sa, nou kite bagay la prale konsa, ou pa pran responsablite w kòm paran, kòm moun ki angaje w nan sosyete a pou nou soti nan sa m wè la a, ou wè dans les jours à venir, nou tout pral kriye mache de, mache ap rele anmwe nan lari. M ka pa wè jou sa, ou ka pa wè l, men nou pa ka ale nan liy sa. Fòk nou bat pou nou transfòme sosyete a, e pou n transfòme l, se mwen menm avè w ki ka fè sa. Kòmsi m pran responsablite m kòm jèn, ou pran responsablite w kòm paran ki gen timoun. Timoun k ap grandi a ap tou konnen fò l pran responsablite l paske se sa n aprann li. Ebyen demen maten n ap gen yon sosyete. Men sa m wè la a, nou poko pare pou nou fè batay chanjman n ap preche tout jounen an. Nou poko pare pou sa. Pase pare, lè n ap pare se lè nou bay tout, nou antrene moun yo nan yon reyalite pozitif pou nou di yo vwala, men liy, men kote n ap mennen peyi a, men kote n prale la a. E pou n al la fòk moun nan santi egzakteman se yon enterè kolektif n ap goumen pou li. E pa yon bagay pòch. M renmen nou anpil, m se zanmi nou, m espere ke nou gade e kòman nou kapab jere peyi sa a, gade kòman nou kapab jere jenès la pou ke demen maten pa gen kenn kriye, pa gen kenn pwoblèm ki genyen paske nou pa ka ale la. Ok, kote nou ye la, nou pa ka dakò la. Dakò ke nou ret la. Non, nou pa kapab. Ok? Tout sa k te dwat yo alanvè. Pa gen anyen, tout kòm tout bagay nèt alanvè. Sou kilès ou ka kopye pou fè yon bon moun nan vi w? Reponn kesyon sa lakay ou. Kilès ou wè lè w ka kopye sou li pou fè yon bon moun? Nan ki legliz ou wè w ka mache pou w swiv liy lan, pou w fè yon bon moun nan vi w? Pou w sispann fè sa k mal. Nan ki legliz ou wè? Ki òganizasyon w ka mache ladan k ap travay nan enterè w? Reponn kesyon sa. Mèsi tout moun. Randevou kase Randevou kase demen pou Espas Love, Mèkredi Love. M ale. Mèsi tout moun. C'était Ned du Love au micro et à la table de la mise en onde. La radio baptisée Nativité Internationale. Mèsi tout moun YouTube yo. Mèsi bokou. Randevou kase demen 10 è boul. Mèsi avèk PDG radio sa, DG Ignace Saint-Fleur. Sonje ba l love la pou mwen paske kapasite m li konn sa byen. E sa k fè l mete m la pou m fè travay la. Li konn fòs mwen. Misye konnen m s on kapab. E si w pale l de sa, l ap di w wi misye s on kapab. Mèsi DG Saint-Fleur, mèsi tout moun ki te avèk mwen. Chak grenn fanatik ki te avèk mwen aswè a, m salye nou. M renmen nou anpil. Randevou kase demen 10 è. M ale. Bonswa. Ladies and gentlemen.